Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Se zanmi w, frè w, Chéri Nathanaël ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo ki se 10 kle pou maryaj ou dire. Avan nou pale de sijè a, n ap ba w 5 segonn pou klike sou bouton abòne ki anba a pou pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Mèsi. 10 kle pou maryaj ou dire. Nan lanmou, atansyon nesesè. Paske lè w atansyone anvè madanm ou, ou fè l santi li gen yon moun kote l, ki pou sipòte l. Fi a pa bezwen manje sèlman, men li bezwen yon moun lè l malad pou l santi ki pran swen de li. Lè l bezwen èd, k ap la pou ede l si l nan nesesite. Li enpòtan mesye pou n itilize galantri nou, paske fi renmen sa anpil. E li sansib pou sa. Tan w atansyone anvè madanm ou, sa fè l santi l pi alèz. Li santi l gen yon fòs, menm si l pral tonbe, k ap la pou kore l. Se bèl bagay lè w akonpaye madanm ou, sa fè l santi l pa pou kò l. Atansyon dwe fèt resipwòk. Pa kite mari w ap ba w atansyon, ou menm ou pa fè lekontrè. L ap vin koze yon pwoblèm pou fwaye a. Men mesye, devwa nou se konble madanm nou. Toujou montre l prezans ou se fòs li. Lè w la pou l santi l an sekirite, pou l pa santi l pou kò l. Se enpòtan anpil mesye. Lòt pwen ki vrèman enpòtan se tanperans. Li nòmal pou gen ti bouch pa gou, men se pa yon rezon pou n repete lòt nenpòt bagay. Lè w tanpere, ou evite pou move pawòl pa repete, pou ede fwaye a avanse pi byen. M konnen ou pral di ou se gason, gen bagay ou pap tolere, men li enpòtan pou m di w osi, lè w kiltive tanperans, ou rann fwaye w gen plis lapè, plis lajwa e plis kè kontan. E lè sa tou, ou pap ba moun opòtinite pou pale nan zafè w. Li toujou bon mesye pou n reflechi avan nou aji, paske fi pi fèb pase nou. Aprann tolere madanm nou. Li ka fè erè. Si l mande w eskiz, sere l nan bra w, epi lavi kontinye. Pa janm bliye tolerans se youn nan kle pou maryaj nou dire. Pa koute sou pawòl youn ak lòt pou n poze nenpòt aksyon. Okontrè, bay atansyon pito, epi tanperans pou n pa gen regrè pi devan. Mwen renmen w anpil. Pataje videyo a. Mwen la pou m satisfè w. A la pwochèn. Mèsi.